Bon. Kòman nou ye? Jodi a samdi 4 avril. 4 avril. M konnen gen anpil moun, anpil moun ap rele m la, di m 4 avril, se fèt Disip, dizyèm anivèsè Disip. 4 avril 2010. M apresye sa, timoun yo mèsi, mèsi, e, kanmenm. Men, 4 avril, se te yon dimanch Pak, jour de la résurrection. Mwen menm, mwen toujou di tout moun, fèt Disip, se kèlkelanswa dat dimanch Pak tonbe a. Se pa 4 avril. Chak ane, se kèlkelanswa dat li tonbe, dat dimanch Pak tonbe a. Paske Disip te pran nesans jou de la résurrection, ki se te yon dimanch Pak. So, jodi a, se samdi dlo beni. Ah, eskize m, jodi a, eskize m, jodi a pa samdi dlo beni, eskize m, jodi a se samdi. E menm lè demen, e ta 4, menm lè demen dimanch lan ta 4, eskize m ankò, li pa ta fèt Disip. Disip ap gen 10 an, e, dimanch pwochen, dimanch k ap 12 avril, ki ap se dimanch Pak, jour de la résurrection. Alò, pou tout moun k ap swete n Disip, tout fanatik, tout melomàn, e Konpa Dirèk, fanatik Gazzman, fanatik bèl mizik, bon, m te ka di bòn mizik, wi, men se kreyòl, bon mizik. Alò, mèsi, paske Disip pral gen 10 an, dimanch Pak k ap vin la, dimanch k ap 12. An 10 an, nou pwodui 4 albòm. Misyon, Lavi m se yon mistè, vye frè pouki w pa kwè. Si w wè m ka la jodi a, se pa chans men s on gras. Se rezilta travay mwen, avèk fason m konbat lavi a. Bondye, m ap di w mèsi, misyon m vin akonpli. Rèv yo se wè n tonbe pou n pa janmè leve. Yo fè tout bri kouri pou yo elimine n. Gras a Dye nou konn priye, lè m an danje, anlè n gade. Met ajenou n priye, mande Granmèt la pou li pwoteje n. Gazzman lanmen yo, Gazzman anba yo, anba yo. Sa se te Misyon ki se te premye albòm nou. Mega hit, Bòpè pa papa. Yonn nan mizik prefere m ki te sou albòm sa, se Hold On To Your Dreams. E ki se Kwè nan rèv ou. Konprann? Hold On To Your Dreams. Epi dezyèm albòm nou ki se te Viktwa. Albòm sa, m te di mèsi avèk yon mizik, yonn nan gwo mizik ki sou albòm sa. E m kwè anpil moun ki tande mizik sa. E se yonn nan bèl mizik Disip fè. Bèl grenn konpa. Ki se men diferans lan. Nan mizik sa, e nou te di, dimanch Pak 2010, s on jou n pap janm bliye. Lè disip la te pran nesans. Lemond antye ki t ap selebre, ay, lanmou ki te jayi tout kote. Pou sa k te sipòte, yade dade, dadadoudou. Tèlman pa chante mizik sa lontan, bon ti jan, ay. Divizyon, se pa sa n janm preche. Gen bagay ki rive. Vle ou pa, fò w aksepte. Pi gwo kochma dan lavi se lè w regrete. Panse avan w deside pou w pa mache tèt bese. Paske m li nan yon liv ki di pi gwo maladi ki gen an li rele regrè. Regrè a paske ke se lè ke pa janm fè anyen pou regrete. Tout tan w pa pare pou fè yon desizyon, pou fè yon bagay, pa fè l. Paske si w fè l, si w pa pare, nenpòt sa w tande yo di w ki fèt, sa moun sa fè, l ap fè, waw, ou pral chaje ak pwoblèm. Alò panse avan w deside pakèt fwa, paske pi gwo maladi se lè w regrete. Alò, nan mizik sa m te di, divizyon, se pa sa m janm preche. Konprann, gen bagay ki rive, vle ou pa, fò w aksepte l. Pi gwo kochma dan lavi, se lè w regrete. Panse avan w deside pou w pa mache tèt bese devan lasosyete. E nan menm mizik sa tou, nou te di, gen aksyon w fè pou w gen lajan. Ou son rich malere, toujou ap mache tèt bese devan lasosyete. Dèfwa sosyete ap egzije w, men l pa ofri w anyen. Kòman fè pou w gen lajan epi pou kè w sere ou pa ka manje? Alò, gen moun ki gen lajan men ki pa janm rich vre. Epi pa bliye nan albòm sa tou, im nasyonal ki te sou albòm sa, se te Madanm mwen te mèt pa bon kite l la. Konprann, se te im nasyonal e sou albòm Viktwa. Epi te gen yon pakèt lòt bèl mizik sou li tou, se tankou Pour le meilleur, pour le pire. Depi ou la toujou, mwen pap janm remarye. Menm si n gen maladi, nou ini pou lavi. Depi w la toujou, mwen pap janm remarye. Se nou k pou deside. Pour le meilleur, pour le pire, n ap rete soude. Pour le meilleur, pour le pire. Epi tou, bon, se te gen yon kolabo m te fè sou albòm sa, featuring ansanm avèk Richard Cavé, ki se te Pi gwo mal ke mwen fè w, se renmen w ak tout kè m, mwen travèse lèzentèdi, jis pou m ka fè w souri, ou menm sa k fè w plezi, se lè w wè m ap soufri, konnen lavi poko fini. Yon jou na va twouve lanmou. Konprann? Se te youn nan bèl mizik. Epi sou albòm sa tou te gen M pap janm bliye Wouldine Lindor ki te peyi l k al etidye. Dominiken vyole l, y asasine l. Kòman w ta vle pou m ta ere? Pakèt timoun nan lari, ak yon twal sal ap siye machin, yo san fanmi, yo sanzabri, kòman w ta vle pou m ap rejwi? Dezekilib mantal, dezekilib familyal, dezekilib sosyal, men ni jodi a, pa gen doktè ni lopital. Lè gwo trip ap vale ti trip, lamizè ka rann moun chimè. Yon jenès k ap viv nan lanfè, di pito l mouri l al nan paradi. Lav non peyi panse konsa, s on mitrayèt otomatik ki branche s on sosyete, si n pa ekilibre, l ap deklantche. Tande! Alò se egzakteman sa k ap rive jodi a la. M te di li e nan ekilib. Lè gwo trip ap vale ti trip. Lamizè ka rann moun chimè. Yon jenès k ap viv nan lanfè di pito l mouri l al nan paradi. Rezon se paske Dye pa nou an se yon Dye de jistis e se yon Dye de konpasyon. Li konn tout bagay. Otomatikman ke ou viv, ou pase mizè sou tè sa a. kont ou menm, otomatikman ou mouri. Se paradi dwat. Paske ou pa ka pase mizè sou tè a epi pou mouri pou ale epi pou se nan lanfè w ale ankò. Paske Dye pa nou an konnen trè byen. Se yon Dye de jistis e se yon Dye de konpasyon. So m panse ke ase souvan, mwen menm avèk Guy Philippe, m te di gen de moun ou wè ki vòlè, ki konn vòlè an Ayiti, se pa vòlè l vòlè. Non. Gen moun ki konn ap mande, e pa visye l visye. Li jis pa gen lòt opsyon. Paske lè gwo trip ap vale ti trip, si moun nan pa chèche yon bagay, si l mande l pa jwenn. Men alafen, li oblije chèche yon bagay li vòlè pou l ka al kouri chèche yon bagay pou l manje. Paske si l pa manje, gwo trip ap vale ti trip. L ap mouri lafen. Ou konprann? Paske Ekilib, se te yonn nan gwo mizik sou albòm sa. A, sou twazyèm albòm, ki se Klere Yo. Klere Yo, Klere Yo. Klere Yo se yon blueprint. Se tout albòm lan. De 1 a 12. Sèt fwa si, aparans. Mwen jwenn yon fanm lè l pale lasosyete bat bravo pou li. Lè n ap mache moun kanpe sou de ran pou yo pran nou ochan. Mwen ak li se egzanp, nan chanm lanmoun se lanp. Mwen ak li s on bèl egzanp, nan plim lanmoun se lank. Wèl wèl. Konprann se te aparans. Epi san manti, Klere Yo. Heartbreak and misery. M swete w, m swete w sa ki bon pou ou. Mwen sonje m te di w lè w ta prale ya, ou pa bezwen menm pa zone m. Pansan ke w t ap tounen, ou vin di m tout sa w jwenn se lapèn ak mizè. Li difisil pou m di w mwen jalou lè m te jan kè w kontan san mwen. Ki se te ki se yon hit jiska prezan, klasik, klasik. E albòm sa, Klere Yo. Epi bon, mizik ankò la, albòm sa, It doesn't matter ke nou deja konnen l deja. Lè mikwo a deploge, kiyès k ap chèche kote m ye? Pa vin mande lèzòm padon. Si m pa di se mwen k pi bon, Bondye konn si m gen tò ou rezon. Swa la pou sèvi m temwen, fò pou m ret konpetan, tèt mwen m vle rete konsekan. Si sou do m gen move plan, m ap gad an avan. Yo di m fè, yo di m fè, kiyès ki pa fè? Lavi pa fèmen je sou mwen, e li p ap janm twò ta pou mwen. Pèsòn pa ka bloke wout mwen, gon Granmèt k ap panse pou mwen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Depi nan kè mwen chwazi byen, mwen deja genyen. Alon bèl ti nèg, kiyès ki fè l? Kòman l rele? Kijan l kanpe? Kote l chante? Gazi, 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 bon, se sa. Epi, Limena, konprann? Youn nan bèl mizik Limena. Bagay yo chanje, medam yo pa jwe, Yougo se rans Limena ki bòs. Louvuten Gucci, Versace Prada, Louboutin sa Limena mete. Limena s on gran fanm, limen tankou flanm, ki pa nan rans toujou kanpe djanm. Se yon fanm ki bèl, li tankou mèvèy, li san parèy. Fanm ki edike, ki konn sa li vle, moun pa ka blofe. Sa se Limena. Bon, epi bon, sa, epi la nou travèse nan Loreya. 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 Loreya se Loreya de 1 a 14. Loreya, Loreya. Yonn nan pi gwo albòm ke Konpa Dirèk janm konnen. Loreya. Loreya, m panse Loreya se yon albòm ke y ap klase tankou albòm Skacha, ki se mesaj ki gen albòm Skacha. M ale, m toujou al nan listwa menm, m toujou retwo, m tande anpil retwo. Albòm Skacha ki gen ki rele Mesaj, ki gen yonn nan gwo hit sou li ki rele Yave. Yave, m panse ke Loreya, albòm Loreya sa a, e nan lig sa li ye. Mesaj, mesaj, Skacha number one. Yave, albòm sa a, anfen, zanmi. Yeah. Epi bon, se sa, sou Loreya, Sòm 150, rete fidèl, mwen pap twonpe w. Eritaj, eritaj. Cheri si m te lanmò, m pa t ap janm touche kay ou, ou fè kè m kontan chak jou. Avèk ou sèlman mwen dakò. Ou fè twòp a tò. M santi w nan mwen twò fò. Si m te gen pouvwa lavi, mwen menm avè w pa t ap janm mouri. Mwen te yon vagabon, fè le suivant chak jou. Je an mwen te toupatou, ap tcheke ni sa k pa bon. Mwen te fin kondane, san konn dat libète m. Tout moun t ape mal jije m, poutan se ou m t ap chèche, m pa t ka twouve. Cheri avèk ou mwen soulaje. Prezans ou nan mwen se destine. Mwen te pèdi direksyon vwala. Avèk ou mwen wè siksè. Cheri avèk ou mwen soulaje. Prezans ou nan mwen se destine. Mwen te pèdi direksyon vwala. Avèk ou mwen wè siksè. Prezans ou nan vi m, se sa k kenbe m an vi. Prezans ou nan vi m, se sa ki fè m souri. Prezans ou nan vi m, ki fè limyè jayi. Prezans ou nan vi m amour, se sa ki ban m plezi. Tèlman vle ou, mwen santi m vle fou, cheri m pa kapab, hey, m pa kapab, oh, oh, oh. Tèlman vle ou, mwen santi m vle fou, chouchou m pa kapab, hey, m pa kapab, oh, oh, oh. Si m te gen pouvwa lavi, 1804, 1804, 1804, fierté haïtienne, liberté, tout symbole nous sommes, peuple noble, noble noir, notre influence dans ce monde, on le sait, on le sait. Yeah, yeah. 1804, notre influence dans ce monde, on le sait. Enseignons notre vraie histoire à nos chers enfants. Ok? Sa se 1804. Yeah, 1804. 1804, yeah. Et puis bon, e se sa, Loreya. E nou kapab di an 10 an, e Disip pwodui. Alò, nou pral gen 10 an dimanch pwochen, k ap 12 avril, jou de la résurrection. An 10 an, Disip pwodui 4 albòm. Gazzman pwodui 4 albòm pou Disip. Gazzman Couleur, Gazzman Pierre pwodui 4 albòm an 10 an pou Disip. Bon, m vle di jodi a la, se te yon ti adorasyon Covid 19. Covid 19, eskize m. Tire figi m. Covid 19. Bon, men sa m fè la. Adorasyon Covid 19. Oh, Bondye m lan gran. Ay, Bondye m lan gran. Oh, Bondye m lan gran. Li tèlman gran, fè sa li vle. Li tèlman gran, li fè syèl la ak tè a. Li tèlman gran, koupe lamè wouj. Li tèlman gran, li fè avèg yo wè. Bondye m lan gran, li bay lavi l pou l sove nou. Alelouya, oh, Bondye m lan gran. Hey, oh, Bondye m lan gran. Oh, Bondye m lan gran, li tèlman gran, li fè sa li vle. Li tèlman gran, sove m anba men mechan yo. Li tèlman gran, li pran m mete m anba zèl li. Li tèlman gran, men moun ki t ap imilye m yo. Bondye m lan gran, leve m byen wo lan figi yo. Chante, oh, Bondye m lan gran. Ay, Bondye m lan gran. Oh, Bondye m lan gran. Li tèlman gran, li fè sa li vle. Ay, mezanmi, fò n pa panike. Oh, Jodi a se pa sa n te swete. Ay, lapwofesi k ap akonpli. Met ajenou n priye. Nenpòt sa k rive di Bondye mèsi. Li sèl ki deside. Oh, Bondye m lan gran. Ay, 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 ay. Oh, Granmèt la gran. Oh, Granmèt la gran, Granmèt la gran, li fè sa li vle. N ap fè yon ti adorasyon kovid 19. Pa janm oze w poze Granmèt la kesyon. Nenpòt sa k rive, met ajenou priye, que ta volonté soit faite. Epi toujou konnen tou, Bondye pa janm bay plenn san sekou. Sa k ap rive la, Se pa sa n ta swete. Granmèt la toujou gon rezon, tout sa k fèt li gon rezon pou l fèt. Alò se met ajenou n priye, epi di Bondye mèsi. Pa oze nou pou di, pouki se mwen, pouki sa sa fèt la, non, non, non. Pa janm fè sa. Aprè lapli, se le bout tan. Nenpòt sa ou wè k ap rive, lanati, anvan nou menm k ap rive, ou Granmèt la gon rezon pou sa. Alò se sa k fè n ap fè yon ti adorasyon kovid 19. Ann ale la mwen. Pawòl la se lanp k ap klere pye m. Ou se limyè sou wout mwen. Lè mwen te m kriye m chante pawòl la. Se lanp k ap klere pye m. Ou se limyè sou wout mwen. Lè m santi mwen tris. M santi m vle febli, ou toujou bò kote wi. Mwen p ap pè anyen, toutan w bò kote m. Tanpri toujou rete bò kote m ye. Pawòl la se lanp k ap klere pye m. Ou se limyè sou wout mwen lè mwen te m kriye m chante pawòl la se lanp k ap klere pye m ou se limyè sou wout mwen mwen p ap janm bliye amou fidèl ou Malgre kè mwen te vle chanje. Jezi ede mwen, ede m deside mwen a sèvi w jiska lafen. Izrayèl te devan lamè wouj, Farawon dèyè li ap mache rankontre. Ki wout pou yo fè? Kiyès k ap pral delivre? E gen yon men envizib ki t ap gide Moyiz avèk pèp Izrayèl la. Tousuit Letènèl pale, se pral delivrans. Batay la se pou Letènèl, poukisa w ap kraze kò w? Batay la se pou Granmèt la, rete an silans, an silans. Ou mèt eseye depi jodi pou rive demen, se pa anyen k ap regle. Pito w lage batay la nan men Granmèt la, lage l nan men l. Se ti adorasyon, mwen pa fè la ankò. E nan sa n ye la, jounen jodi a, nou pa nan anyen. Granmèt la teste fwa nou, l ap teste pou nou wè si n ap bliye tout bon bagay li fè. Ou konprann tout sa l fè pou nou. Ou ka imajine nou, sitou mwen menm m toujou ap di mwen, mwen se yon chwazi, mwen se pitit Granmèt la. Nan dènye 2 dekad ki pase la, m kapab di nan 52 semèn ki gen nan ane an, m kapab di 40 ladan yo, e 40 a 42 nan semèn sa yo, m nan avyon, m nan machin, m sou bato, m mache a pye, m sou bourik, m sou cheval, sou kannòt, nou kouri, nou kouri, nou fè spò, nou kouri nan lari. Epi nou toujou la. Se pa mwen sèl, anpil nan nou konsa. So, ki vle di? Nou gon bagay k ap gide nou, nou gon moun k ap pwoteje nou. M panse se sa. So, e dèfwa ou konn wè gen yon ti bebe ki fèt depi nan vant li pase. Yon ti bebe konn fèt li poko menm mache li pase. So, epi ou menm ki gen 70, 80, 90 an, 100 an w ap viv. Granmèt la gon rezon pou sa. Li gon rezon. Pa janm poze l kesyon, pa janm di, poukisa? Non, jamè. Poukisa? Konprann? E se sa, e ke, tankou m di, nou pa nan anyen vrèman. Se eprèv, se bagay k ap fèt. Nenpòt sa k rive, sa k ap fèt la, se met ajenou priye di Granmèt la, mèsi. Konprann? So, kòm anpil nan nou panse nou nan yon bagay, alò m ka chante nan sa n ye la. Nan sa n ye la, se ou k pou mete m deyò. Ou fè l deja, m konnen w gen pouvwa. Sou fas tè a, rive jouk nan syèl la. Ou se sèl wa ki ka retire m nan ka. Nan pwoblèm yo, se ou toujou rezoud. Sa k enposib, tou sa k parèt difisil. Mwen pa konnen, sèlman met konfyans nan ou. Tankou Danyèl, retire m nan fòs lyon sa. Ou wè papa, m pa menm rete fòs ankò. Se ou m ap tann pou fè yon mirak kounyè a. Ou konn lènmi m yo ap veye tout move pa. Tanpri papa, ban n yon temwanyaj nan sa, nan sa n ye la, nan sa n ye la, nan sa n ye la, se ou pou mete n deyò. Nan sa n ye la, nan sa n ye la. Nan sa n ye la, se ou pou mete n deyò. One more time. Nan sa n ye la, se ou pou mete n deyò. Ou fè l deja, konnen ou gen pouvwa. Sou fas tè a, rive jouk nan syèl la. Ou se sèl wa ki ka tire n nan ka. Lè pwoblèm yo, se ou toujou rezoud. Sa k enposib, Tou sa k parèt difisil, mwen pa konnen, sèlman met konfyans lan ou. Tanpri Daniel, retire lan fòs lyon sa. Ou wè papa pa menm rete fòs ankò. Se ou n ap tann pou fè yon mirak kounye a. Ou konn lènmi n yo ap veye tout move pa. Tanpri papa, ban yon temwayaj lan sa. Adorasyon sa jodi a, m fè l pou tout mond lan. Pou tout moun k ap viv moman sa. Pa plenyen, pa kriye, pa poze Granmèt la kesyon. Li gon rezon pou sa. E m garanti nou, demen pral pi bèl, pral pi klere, pral gen, nou nan moman tenèb la, kounye a, demen, pral gen plis limyè. M konnen gen anpil fanmi, anpil zanmi ki pèdi moun yo renmen anpil. Konsole n, reziye n, pa pèdi lespwa, pa dekouraje. Granmèt la gen rezon pou sa. N ap viv Etazini, m deja di l ak mond lan, men n konnen n ap viv Etazini. So se la nou ye. Nou konnen gen anpil ka nan peyi sa. Alò moun New York yo, m konnen n ap travèse yon move moman. New York, New York, New York. Li pral fè jou pi vit. Demen maten ap rive pi vit. Pou nou pase move moman sa. New York, New York. Kenbe la. Le monde entier, kenbe la. M pa bezwen di nou priye. Paske nou toujou priye. E move van sa. Bon, m pa ka di move van. Se eprèv. Lè Granmèt la ap fè afè l, m pa ka met move devan l. Alò, se te Gazzman, Couleur, atis la, ke yo di, se yonn nan pi gwo sipèsta, se te Gazzman Couleur. Men, moun ki te la, e ki toujou la, se souvan 80 a 90 pousan, se Gazzman Pierre. M ale, bon wikenn. Mwen renmen n anpil.